Kote yo? Retire kò w. Men elefan an. Men elefan an. Konbyen chato ou gen a Wyclef? Gade. Brother. Non, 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 m mande w kesyon. Hey, Ou di wa ou ta if you really got money, if you really got money, if you really got money, let's do this. I challenge you. I challenge you. Moutre m 50 000 kounya. Moutre m 50 000 kounya. Ou lakay ou? Non, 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 fèmen dyòl ou. Ou lakay ou? Ou pa ka moutre moun yo 50 000 dola? W ap pale de lajan. Mwen, m ap pale de talan. Where's your talent? Challenge you with your 50K and let's do it. E bourik ou ye. N ap fè, m ap bat ou nan bagay sa, m pa pale de sa. Ou lakay ou, moutre m 50 000 dola, ou lakay ou. Ou lakay ou, w ap pale kaka, moutre 50 000 dola. Men bourik la. Men bourik la. Misye biza, w ap pale de bagay. Galope cheval la. Men orijinal la. Ou mande Wyclef konbyen kòb li te ban mwen. Ma, oh! So, ou bezwen m vini pou m risk lavi m pou m jis vin konyen w. Èske pa vre? Èske se sa w vle m fè? Yes. Ok, èske w gen sida? No! What? Ok, ki dènye fwa w al nan doktè epi ou tcheke si w pa gen sida? Mwen tcheke tout ane. Ane sa mwen pa tcheke paske lopital la pa bon. Kan on va plumen? On va plumen san kapòt oswa vyan? Non, non. Avèk kapòt. Avèk kapòt? Yeah! Èske plumen an garanti lè m vin Dominican Republic? Yes. Mwen menm, lè m ap fè lanmou, lè m ap konyen, lè m ap voye bwa, lè m ap plumen, m renmen lè fanm manje tou bounda m. Èske w ap ka fè sa pou mwen? Oh, cheri, non. Mwen kapab fè lòt bagay pou ou ki pi dous ki sa. Ou p ap ka manje tou bounda m, non? Non. Oh, poukisa? Gen lòt bagay ki pi dous ki sa pou mwen fè ou. Non, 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 non. Lè fanm ap manje tou bounda w, se yon bagay ki dous anpil tou, wi, cheri. Kwape yo!